Seigneur Dieu Tout-Puissant, Papa mwen ki nan syèl la, Dieu d'Abraham, Dieu d'Isaac, Dieu de Jacob. Nou prezante devan twòn de pè, twòn de gras ou maten an, Seyè, kòm yon sakrifis vivan, Seyè, e agreyab devan ou. Seyè, nou rekonèt ke nou pa bon ditou, men nou mande w, Seyè, tanpri, antre nan nou, Seyè, debati nou de lachè. Bati nou pa Lesentespri ou, Seyè, pou nou pare selon ou menm, non selon lachè. Seyè, nou kwè nan ou e nou konte sou ou. Ke nou priye w dans le nom de Jésus, ki viv, k ap renye o syèk dè syèk. Amèn. Nou konnen trè byen, Jozye li menm, ki vin ranplase Moyiz, nou konn ki moun Moyiz ye. Konnen ke Moyiz te fèt nan yon tan difisil anpil, anpil, anpil. Konnen ke wa a li menm te vle tiye tout ti gason, tout mal ki te fèt. Kote ke Moyiz li menm te fèt, kote ke yo te mete Moyiz nan yon ti panye, yo te lage l nan larivyè an, kote ke dlo te pote l, kote pitit Farawon te jwenn Moyiz, kote ke Moyiz te grandi kay Farawon. Kote ke Bondye li menm te gen yon plan pou pèp Izrayèl. Kote ke Bondye sa te gen yon plan pou pèp Izrayèl, kote ke li te vle yon moun. Kote ke li te vle yon moun pou l al libere pèp sa, pèp ke l te chwazi an. Kote ke Moyiz li menm t ap grandi kay Farawon, Moyiz t ap pran dè fòmasyon militè kay Farawon, dè fòmasyon solid kay Farawon. Kote ke Moyiz te fin grandi, e Bondye li menm wè soufrans pèp sa ke l genyen ann Ejip. Kote ke Bondye li menm tande kri pèp sa, kòman ke y ap maltrete pèp sa, kòman ke y ap souflete pèp sa, kòman ke y ap tchwe pèp sa, kote ke Bondye li menm te vle reganye pèp sa ankò. Kote ke Bondye li menm pou l reganye pèp lan, li te fè apèl avèk Moyiz. Pandan ke l te fè apèl avèk Moyiz, Moyiz te vini, te vin jwenn Bondye. Pandan ke Moyiz te vin jwenn Bondye, Moyiz te di Bondye, Ou rele m vrèman. Mwen menm, m pa yon moun ki gen langaj. M pa ka pale. Kisa m pral di a Farawon? Kote ke Bondye li menm di Moyiz, Kiyès ki fè bouch? Kote ke Bondye li menm, li t ap pale avèk Moyiz, l ap fè Moyiz konnen se li menm menm ki Letènèl dèzame, se li menm menm ki Lesenyè, se li menm menm ki Toupwisan. Kote ke Moyiz te pran lafwit pou li. Moyiz te tchwe yon Ejipsyen. Kote ke yo vin deklare ke Moyiz ki te tchwe l, Moyiz pran lafwit. Moyiz ale. Kote ke Moyiz ale, Moyiz ale tonbe kay Jetwo. Kote ke Moyiz te tonbe kay Jetwo, Moyiz t ap okipe bèt, t ap okipe kochon, mouton, tout bagay sa yo. E Bondye li menm t ap pale avèk Moyiz, pandan ke Moyiz li menm te moute sou mòn nan Sinayi, l al kominike avèk Dye. Dye li menm te di Moyiz, Ou gen yon misyon. Pandan ke Moyiz te parèt sou mòn nan, Moyiz te wè yon bagay, e li menm ki pa t ka eksplike sa ke l te wè a. Moyiz twouble pandan ke Moyiz te moute sou mòn nan. Moyiz wè pyebwa a anflame, pyebwa a ap boule e fèy pa boule ladan l e klere tankou solèy, e l tande yon vwa k ap sòti nan pyebwa a. Pandan ke vwa a ap sòti nan pyebwa a, li di, Moyiz, retire sapat nan pye w. Lè w fin retire sapat nan pye w, apwoche, vin jwenn mwen. Kote ke Moyiz te obeyi avèk vwa k t ap pale avè l lan, e Moyiz te retire sapat nan pye l e l te apwoche bò Bondye. Kote ke Bondye li menm, li t ap pale a Moyiz, li t ap di Moyiz, M tande vwa pèp mwen an, e m tande kòman pèp mwen an ap soufri, m tande kòman pèp mwen an ap kriye, ap rele, m pa ka sipòte ankò. M chwazi w pou al libere pèp sa a, pou w devni yon liberatè pou pèp sa a pou mwen. Kote ke Moyiz te di, Seyè, m pa ka pale, m pa konn sa pou m di. E Bondye te di Moyiz, m ap voye yon moun al akonpanye w. Kote ke Moyiz li menm, li fin pale avèk Bondye nan mòn nan, lè Moyiz ap desann, e vizaj Moyiz chanje konplèteman. Sa vle di, sa demontre ke lorsque on trouve la gloire de Dieu, lè ke ou gen Bondye anndan w, ou vin chanje kòrèkteman. Ou vin saj. Ou vin gen sa k rele l'amour de Dieu. W ap mache selon la volonté de Dieu. Lòske w gen Bondye anndan w, ou chanje konplèteman. Ou pa menm moun nan ankò. Lapè Bondye avè w. E kote ke Moyiz li menm, vizaj Moyiz te chanje konplèteman, e Moyiz li menm vin gen yon lòt karakteristik nan li. Kote ke Moyiz li menm, pawòl li vin chanje. Moyiz gen yon sèl misyon pou l al libere pèp Izrayèl. Lapè Bondye avè w. Se pou rezon, frè m avèk sè m, maten an, misyon pa w, se pou al chache lèzòt yo. Se pou al chache di Jezi Kris ap retounen. Se pou al preche yo levanjil de pè sa a, levanjil de gras sa a. Se pou al di yo, Bondye ap rele yo vini jwenn li. Nenpòt jan ke w ye a, ou mèt vini. Peche w te mèt wouj tankou kwamwazi, ou mèt vin jwenn li. L ap blanchi l, l ap fè l pli blan ke lanèj. Lapè Bondye avè w. Frè m avèk sè m, maten an, li enpòtan anpil pou n al preche lèzòt yo, pou n al di Jezikri renmen yo, pou n al di yo, yo pa bezwen gade sou lepase. Yo pa bezwen gade sou lepase ditou. An nou apwoche bò Bondye. An nou atache nou avèk Dye. Dye pa konn lòt bagay ke prezan. Otomatikman ou asèpte Jezi. Otomatikman ou kwè ke Jezi egziste tout bon vre. Tout sa ke ou te fè yo, yo elimine. E Bondye li menm ap ba w yon lòt vi, yon lòt vi nouvèl. Lapè Bondye avè w. Frè m avèk sè m, maten an, li enpòtan anpil pou nou chache la prezans de Dye. Kote ke Moyiz li menm t ap fè de bagay ekstraòdinè devan zye Bondye, kote ke Labib eksplike w klèman, kote ke Bondye li menm te fè Moyiz fè 10 plè nan peyi Lejip pou pèp sa a te sòti, pou pèp sa a te jwenn libète, kote ke Bondye li menm te fè rekonèt menm li se Bondye, se li menm menm ki ka fè tout bagay. Kote ke Moyiz li menm te fè 10 plè sa a, kote ke dènye plè an, se kote pitit Farawon, tout premye ne yo, te vin arive mouri. Kote ke Farawon di, mwen menm m pa ka sipòte bagay sa ankò. Mwen pa kapab ankò, pèp sa m p ap kite l nan peyi m nan ankò. Sou e sèten, ou mèt ale avèk pèp sa. Kote ke Bondye te libere pèp sa, epitou Moyiz te pran pèp sa, li al avè l. Lapè Bondye avèk ou. Sa vle montre m ke, frè m avèk sè m yo, kèlkeswa ke moun ke w ye jounen jodi an, depi w kwè nan Bondye, depi w lage w nan Bondye tout bon vre, nan sa ke ou ye a, Bondye li menm li tou prè pou l retire w. Bondye li menm li tou prè pou l mete w kanpe pami lè gran. Men yon sèl bagay, se fè Bondye konfyans. Sa k pi enpòtan lakay Bondye, se lè ke ou konsyan eta w lakay Bondye. Se lè w konsyan eta w lakay Bondye, epitou Bondye li menm ap sèvi avè w. Bondye li menm ap sèvi avè w. Se pou rezon pou lakèl gen twa tip de batèm. Gen twa tip de batèm. Premye batèm nan, se pandan ke ou tande pawòl lan e ou kwè, ou obeyi, ou kwè nan Jezi tout bon e ou batize di Sentespri. Dye batize w di Sentespri. Ezanp lan trè klè. Nou te wè Kònèy, pandan ke Kònèy li menm te asèpte Jezi e l te kwè, yo priye pou li, epitou le Sentespri de Dye pran Kònèy, antre nan fanmi Kònèy, konprann, e Izrayelit yo, e Jwif yo te sezi lè apot Pyè te fin priye pou Kònèy. Nou te wè Bondye li menm te chwazi Kònèy. Mentenan, pandan ke yo te fin priye pou li, le Sentespri de Dye sezi Kònèy. Dezyèmman, ou gen yon batèm ki rele batèm dlo a, Batèm dlo an, fòk ou fè l. Otomatikman, pou mwen menm, pou ou menm, pou chak grenn moun ki la, kwè ke ou batize, se yon siy ke l ye, pou moun yo kwè, wè ke ou kwè tout bon vre nan Jezi. Paske batèm di Sentespri a, se Dye sèl ki konnen ke ou kwè nan li tout bon vre, ki batize w di Sentespri. Batèm dlo a, fizikman pou tout moun wè ke w kwè nan Jezi tout bon, ou plonje dans les eaux di batèm. Ou mouri avèk Kris e ou resisite avèk Kris. Ou vin gen yon lòt kò nouvèl. Twazyèm batèm nan, li se yon batèm de fe. Batèm de fe an, otomatikman, ou nan tribilasyon yo, ou nan pèsekisyon yo, ou nan touman yo, sa rele batèm de fe. Se pou rezon ke lè yon kretyen w ye, lè w pran batèm sa yo, ou pa bezwen abandone. Lòske w gen pitit, pitit ou mouri, lòske w gen dèy, pitit ou wè yo mouri, ou pa bezwen ebranle de sa, se fè Bondye konfyans. Pa di se ou k pa gen chans, non. Kwè ke Bondye egziste tout bon vre, toujou pèsevere dan lapriyè, toujou chache la prezans de Dye. Lè sa yo vin sou chemen w, sa rele batèm de fe. Lè ke w pa ka jwenn travay, tout sa w fè kont ou, toujou rete nan prezans Bondye, pa dekouraje. Kwè ke Bondye toujou egziste e Bondye li menm va retire w nan sa ke w ye a. E 3 tip de batèm sa yo, nou dwe konnen yo. E gen moun ki anndan legliz ki pè pèsekisyon, ki pè touman, ki pè lè ke y ap pale l mal, ki pè lè y ap kritike l, ki pè. Non, ou pa dwe pè bagay sa yo. Ou pa dwe pè yo. Okontrè, se asire w trè byen ke w gen Bondye anndan w, sa yo pa ka toumante w. Pou ki rezon? Alakwa, Jezi pran tout pou nou. Alakwa, Jezi pran pèsekisyon yo. Alakwa, Jezi pran imilyasyon yo. Alakwa, Jezi pran tout peche ke w te genyen ki ta vle kondane w yo. Alakwa, Jezi pran yo pou ou, ou lib devan zye Bondye. Lapè Bondye avè w. E pou rezon, frè m avèk sè m yo, pandan ke Moyiz li menm te fin mouri, vin mouri kounye a, kote ke Jozye pran plas Moyiz lan. Kote ke te vin gen yon defi anfas Izrayèl. Defi sa ki anfas yo a, yo gen yon Jeriko. Yo gen yon barikad. Sa vle di ke yo pa ka antre, an menm tan, moun ki anndan pa ka sòti, moun ki deyò pa ka antre. Sa demontre nou ke nan sa ke w ye a, ou pa bezwen ebranle de li menm, ou mèt fè Bondye konfyans. Ou mèt lage w nan prezans Bondye, kèlkeswa nivo ke peche ke w fè. Sanble yon sèl bagay ou dwe fè, se kwè, se konsyan eta w, lamante, imilye w devan zye Bondye, plere devan zye Bondye, kriye, jemi devan zye Bondye, epitou Bondye li menm ap leve w an diyite. Bondye li menm ap fè de bagay ekstraòdinè nan lavi w. Pa okipe pyès moun k ap di fason ke w ap mache avèk Bondye, lè w priye Bondye, Bondye p ap tande w. Pa okipe pyès moun. Pou ki rezon? Paske Jezikri vin mouri pou sa yo deja pou ou. Jezikri vin lave peche w deja. Jezikri vin pwòpte w deja. Jezikri vin mete w nan yon eta ki agreyab, nan yon eta ki pafè deja. Otomatikman lè Dye gade Jezi, li wè ke nou pur. Poukisa li wè nou pur? Paske Jezi gentan lave tout transgresyon nou yo, tout inikite nou yo, tout peche ke nou fè, Jezi gentan lave yo deja. Men yon sèl bagay ou bezwen, se konsyan de eta w. Otomatikman ou konsyan de eta w, ou parèt devan zye Bondye, devan Jezikri, ou lamante devan l, li tou prèt pou l pwòpte w, pou l netwaye w, pou l lave w, pou l mete w kanpe pami lè gran. Lapè Bondye avè w. Se sa. Paske Bondye, Jezi li menm, ban m di w, Jezi li menm, li pa gen lòt misyon li te vin fè sou latè. Se mete nou egal avèk Bondye menm. Se mete nou egal avèk Dye menm. Paske nou te imilye, Bondye te vire do ba nou menm. Oke, Bondye pa t konnen nou. Jezi kite twòn li, li vin mouri pou nou menm, li vin mouri pou peche nou yo, otomatikman li vin mouri pou peche nou yo. Oke, nou pa esklav peche ankò. Nou pa esklav peche ankò. Otomatikman, w ap lamante devan zye Bondye. Pandan ke w ap lamante devan zye Bondye, w ap rele nan pye Bondye, Bondye li menm, devan Dye. Alelouya, ou vin pi devan zye Bondye. Pandan ke ou lamante, pandan ke w ap kriye, pandan ke w ap plere, sa fè w mal, sa ke w sot fè a, li fè w mal. Bondye li menm gentan lave w, gentan pwòpte w, e l gentan netwaye w. O wè, frè m, m pa kache di w, nan sa ke yo imilye w la, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. E lavi w, mete vi w an kontak ak Dye pito. Plis abòde avèk Dye pito, plis pale avèk Bondye pito. Se Bondye ki konnen tout bagay. Se li menm ki konnen tout bagay. Antre an kontak ak Dye. Lè Moyiz te fin peche, Satan te konnen Moyiz apatyen a li menm. Kisa Moyiz te fè? Moyiz te antre yon kote, li t ap pale ak Bondye nan kè. Pandan li t ap pale avèk Dye, Satan pa t konnen sa k t ap pase. Moyiz mouri. Satan al chache kò Moyiz. E poutan, Moyiz gentan mande Bondye pa padon. E Bondye gentan lave Moyiz. Bondye gentan netwaye Moyiz. E Bondye gentan mete Moyiz nan yon pozisyon ki sen, menm jan avèk li. Pandan ke Moyiz mouri, dyab la al fè reklamasyon pou kò Moyiz. Kote ke Moyiz li menm, dyab la al fè reklamasyon, dyab la pa t konn lè Moyiz te peche, men li pa t konn lè Moyiz te repanti. Se pou rezon, frè m avèk sè m yo, nou dwe rekonèt lè nou fè yon bagay, nou pa dwe ògeye de sa n fè a. Nou dwe konsyan, si m sot fè yon bagay e m fè sa m fè a, se Bondye m fè ditò. M pa fè lòm tò, men fò m al antre an kontak ak Dye pou m mande Bondye padon. Menm lè yon moun ap kritike w, menm lè yon moun ap pale w mal, ou p ap viv pou moun, men w ap viv pou Bondye. Se ou k konn vi w avèk Dye. Tande, se ou ki konn vi w avèk Dye. Ou pa bezwen branle de sa ke w sot fè, men yon sèl bagay, se kwè ke sa w sot fè a, li pa nan volonte Bondye. Se al chache la prezans de Dye. Epi tou, pandan w fin chache la prezans de Dye, Bondye gentan lave w, li gentan netwaye w, e li gentan mete w kanpe pami lè gran deja. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Menm lè yon moun ap kritike w, menm lè yon moun ap pale w mal, menm lè yon moun ap di w fè, ou sot fè yon bagay la, sesi, sela, pa okipe pyès moun. Men yon sèl bagay. Fikse zye w sou Jezi. Paske se li menm ki ka tire kò sa, ka tire nanm nan, ka tire lespri a. Se li k ka fè tout bagay. Se li pou pè, tande. Se li pou pè, pa pè lòt moun. Lè w peche, ou pa peche kont lòt moun. Ou peche kont Jezi. Ou wè lè David te peche, ou wè a kiyès li t ap pale? Se li t ap pale a lòm? Non. Li pa t ap pale a lòm, li t ap pale a Dye. Li di li konnen l peche kont Bondye sèl. Ou konprann? E kont Bondye li konnen l peche, li konnen l pa peche kont lòm. Li konnen sèl Bondye ki ka retire l nan sa ke l ye an. E sèl Bondye ki ka mete l nan yon pozisyon ki diy, nan yon pozisyon ki kòrèk. Li konnen sèl Bondye ki ka fè l pou li. Se poutèt sa li pa t ap plenyen nan pye lòm, men li t ap plenyen nan pye Bondye. Lè l te fin tande nouvèl la, li pa t ògeye non. Li pa t di pran pwofèt la, tchwe misye, misye derespektan, misye. Non, li pa t di sa. Otomatikman, konsyans li repwoche l. Li retire rad wayal la sou li, epi l pran sak li, li pran sann, epi l ap woule atè, l ap kriye, l ap plere. Epi sa k pase? Men menm Bondye sa a, wi, ki di li resi jwenn yon nonm selon kè l. Alelouya, lapè Bondye avè w. Li di li resi jwenn yon nonm selon kè. Yon moun ki fè Bondye fache anpil. Pou ki rezon Bondye di resi jwenn yon nonm selon kè? Se pou rezon pou lakèl lè l fè l, li pa ògeye, men li rekonèt ke l antò, li imilye devan zye Bondye pandan yn an imilyasyon li, e Bondye li menm lave l, Bondye li menm padone l, e Bondye li menm pwòpte l, e Bondye li menm mete l kanpe. Se pou rezon, frè m avèk sè m yo, nan sa ke w ye a, ou pa bezwen pale, tande. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Yon sèl bagay ou gen pou fè, se konsyan de eta w. Se konsyan de eta w. Se kwè ke nan sa ke w ye a, Bondye pa dakò. Chache zanmi Bondye. Chache zanmi Bondye. Wi, Jeriko ki anfas ou a, miray ki anfas ou a, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Yon sèl bagay ou gen pou fè, se kwè nan Bondye, se lage w bay Bondye, bay Bondye chay yo. Se li k di, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Wi, Wi, pawòl sa li di a se yon pawòl sèten. L ap ba w repo vrèman vre. Men yon sèl bagay, se rekonèt eta w nan Bondye. Otomatikman ou rekonèt eta w nan Bondye, Bondye li menm ap fè de bagay ekstraòdinè nan lavi w. E Bondye li menm ap fè de bagay, menm ou menm pa t panse sa. Men yon sèl bagay, se rekonèt eta w devan zye Bondye. Kèlkeswa sa ke w fè a, ou pa fè l kont lòt moun, ou fè l kont Bondye. Men senpleman, se antre yon kote, al lamante avèk Dye. Ou pa bezwen ap plenyen bay moun. Ou al plenyen bay sè entèl, bay frè entèl, se kritike l pral kritike w, se pale l pral pale w mal. Poukisa w pa rantre nan yon kwen, ou al lamante devan zye Bondye, ou al plenn devan zye Bondye, epi pou Bondye li menm lave w, pou Bondye li menm pwòpte w, pou Bondye li menm mete w kanpe pami lèp la? Sa w pa ka fè a. Ou al eksplike frè a sa, epi lè w al legliz la, l kòmanse ap twaze w, l kòmanse ap di men entèl, li sot fè tèl bagay, tèl bagay. En, e poutan Bondye gentan lave w, Bondye gentan netwaye w, e Bondye li menm pa gen tan pou l gade sou sa w sot fè deja. Paske l gentan pwòpte w, e l gentan netwaye w. M pa kache pou m di w, nan kèlkeswa sa w ye maten an, ou mèt fè Bondye konfyans. Jeriko sa k anfas ou a, moun sa k ap kritike w la, k ap pale w mal la, moun sa ki di w p ap janm anyen an, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Ou pa bezwen dekouraje. Se fè Bondye konfyans. Se lage w bay Bondye. Otomatikman, w lage w bay Bondye. Otomatikman, w ap plere nan pye Bondye. W ap kriye nan pye Bondye. E Bondye li menm ap retire w nan sa ke w ye a. E Bondye li menm ap fè de bagay ekstraòdinè nan lavi w. Lapè Bondye avè w. On sèl bagay m ap di nou, nou pa bezwen ebranle, tande. Nou pa bezwen dekouraje de sa ke nou fè. Men on sèl bagay nou gen pou nou fè, se chache relasyon avèk Dye, tande. Se chache relasyon avèk Dye. Se chache relasyon avèk Dye. Otomatikman w chache relasyon avèk Dye nan sa ke w ye a, Bondye pa p kite w rete nan sa ke w ye a. Depi w kwè nan Bondye, ou ap plere nan pye Bondye tout bon vre, w ap kriye nan pye Bondye, nan sa ke w ye a, Bondye deja pase avè w e Bondye deja fè de bagay ekstraòdinè nan lavi w. Ke Bondye beni w.